Bonjou e bonswa, kòman nou ye? Se zanmi w lòm enfo a, James Pablo. Jodi a, mwen pote yon repòtaj pou nou kote mwen pral fè nou viv 2 sitiyasyon k ap travèse peyi Dayiti. Nou gen zafè kidnapin ki pa sispann taye banda, vyolans k ap fèt toupatou kote pouvwa Jovenel Moïse la ki poko kapab jwenn yon solisyon, ki pa kapab pote yon amelyorasyon. E chak jou, bagay yo ap vin pli grav. Ou menm k ap viv an Ayiti, sa ke nou kapab di w se fè anpil pridans. Ou menm k ap priye, toujou priye Bondye, pa sòti san ke w pa bezwen, e veye timoun yo. Menm si nou konnen sekirite nou se sèl Bondye ki ka bay li, men ou menm ou dwe pran de prekosyon pou nou kapab tann dènye mo a nan men Bondye. Paske nou gen Ayiti nan moman an la a, menm pèp ayisyen an pa vle rete ladann akoz de zak kidnapin nan. Anpil lòt gwo peyi nan moman an se zafè kowonaviris k ap taye banda, men Ayiti li menm, kidnapin nan vin depase kowonaviris la paske anpil bagay ap fèt, se kòmsi se nan yon rèv nou ye. Mwen pral kite w viv repòtaj la. Ou menm ki t ap tande nou, nou espere w gade repòtaj la jiska lafen e ou kapab kite yon kòmantè. E se te zanmi w Lòm Enfo a, James Pablo. Rete konekte, trè byento n ap vin avèk yon lòt videyo. Donk, peyi a rive nan yon kafou jounen jodi a. Donk, se nan kafou tenten an, kafou salmalaza a, Ayiti tonbe. Van lapèrèz la kontinye ap soufle fò sou peyi Dayiti, sou vil pwovens nou yo, sou rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, akòz vitès zak ensekirite, zak kidnaping yo ap pran nan kapital la. Pou wikenn nan, gen plizyè ka kidnaping ki anrejistre nan kapital lan, pami yo, pwofesè, famasyèn, Marie Josette Malvoisin, nan moman l t ap sot fè kou nan fakilte medsin ak famasi. Bandi kidnape yè dimanch lan nan Dèlma 41, kòdonatè kazèk dezyèm plèn Tigwav, Wilken 17, pandan l te soti nan studio de beauté. Abitan komin Tigwav, presizeman zòn dezyèm plèn, bloke wout la pou egzije liberasyon kazèk la. Nou aprann bandi ta kidnape tou pwopriyetè yon ponp gazolin nan ri Kamo, Pòtoprens. Klima ensekirite an avèk zak kidnapin yo kontinye ap vale teren pandan otorite yo fè silans. Depi vandredi, bandi yo wete konntenè lapolis te mete bare yo nan zòn pou rantre Gran Ravin nan. Mete sou sa, lapolis ki pa twò prezan nan lari an bay plis lapèrèz toujou. Yo retire yo lage yo nan bwatchèn. Mèt yo ap reklame yo. Wouyy, kòman sa lapolis ka fè? E bare yo ka bare. Wi, faudrait en pleurer. E tankou nèg yo pa ka debare. Wi. Konprann? Konprann. Mon Dye, kèk mi yo do fè. Menm mi yo kraze. Si baraj ou a pa gen siveyans ladan l. Wi. Donk, ou pa t bezwen menm mete li. Epi se menm jan, e lè lapolis al mennen operasyon. Yannick rive, yo tire de twa katouch, bandi a monte mòn, epi yo menm yo tounen nan baz. Wi. Wi, bandi a retounen li menm, li vin pran baz li ankò. Wi, li repran kontwòl sitiyasyon. Lè l tounen, l tounen pi move. Pi move. Fè plis aksyon. Li pase ray li, kòlè l sou popilasyon. Ou vin anmède l. Wi, ou vin anmède l. Donk, se sitiyasyon tèt chaje, zanmi oditè. Lapolis ki pa prezan menm nan lari an bay plis lapèrèz. Anpil sitwayen nan kapital la kontinye ap mande otorite yo pran responsablite yo pou pèmèt popilasyon an kapab rale yon souf. Repòtaj Jean Georges Blaise. Jounen jodi a, pèsonn pa konnen ki kote yo gad fas avèk yon sitiyasyon konsa ki ko anpil moun ap mande kisa otorite an plas yo ap tann pou garanti lòd ak sekirite nan vil la ki jiskaprezan anba kontwòl bandi kidnapè. Sa ki atire atansyon moun pi plis toujou, se ajan pnh yo ki pa tèlman vizib nan lari a, sitou depi aprè dènye operasyon rate lapolis lan nan Vilaj de Dye 12 mas sot pase la a. Se konsta Pascal Dieujuste pami yon bann lòt sitwayen nan kapital la ki kritike lese ale otorite an plas yo nan dosye ensekirite a ki pa piti prensipalman nan Pòtoprens. W ap viv anndan yon peyi kote w pa wè prezans lapolis, ou pa wè, sa vle di, ou pa wè Leta prezan, paske lòske w pale de lapolis, sa vle di se prezans Leta. Ebyen Leta pa prezan nan lari a, sa vle di Leta abandone peyi a, li lese sitwayen yo a yo menm, y a degaje yo, y a bay tèt yo sekirite, y a degaje tèt yo, y a fè jan yo konprann. Jodi an la, peyi an, peyi an. Si w ap gade nan centre ville lan la a, ou wè se yon vil ki dezètik. Se kòmsi si moun nan pa gen yon ekstrèm ijans, kote ke moun nan konnen sa l chache an se bagay ki kapab e itil li tout bon, tout bon, tout bon vre, yo p ap pran lari. E malgre tou sa ki anonse kòm mezi pou tante jwenn yon amelyorasyon nan sitiyasyon an, tankou kesyon dente vit machin nan, bandi kidnapè yo, okontrè, sanble vin pi dechennen nan lari a. Sa ki koz van lapèrèz lan ap soufle pi fò nan mitan popilasyon an ki ozabwa fas avèk fenomèn ensekirite a ki fè tout moun ap kraze rak depi solèy pral kouche. Pa gen okenn moun ki ka pèmèt tèt yo liks pou yo di y ap soti nan lari an, pou yo di y ap antre lakay yo san perèz oubyen san krent. Jodi a la, chak grenn moun ki nan lari an, ou rele yon moun, ou mache fò dan yon moun, li prèt pou l pete kouri. Okenn endividi pa ka akseptab viv nan yon peyi nan yon sitiyasyon konsa, kote ke okenn moun pa ka pale a moun, vin gon pwoblèm chak moun pè yon lòt, si w rankontre avèk yon moun la w ap rele l pou w mande l yon endikasyon, moun nan prèt pou l kouri. E bandi kidnapè pran kontwòl sitiyasyon an nan yon moman kote pa gen anyen ki ko klè nan klima politik la makònen ak kriz sosyo-ekonomik peyi a ki dayè bay plis kè kase toujou selon menm konpatriyòt sa yo. Paul Evens pami sitwayen sa yo ap di kisa k ta dwe fèt pou korije sitiyasyon an. Wo eta majò lapolis la avèk CSPN nan, si yo pa kapab pran ansanm de dispozisyon pou yo garanti sekirite popilasyon an, pou pèmèt moun vakye a okipasyon yo, aprann yo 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 kraze yon kite sa pou lese plas la avèk lòt yon lòt ekip ki kapab bay popilasyon an sekirite, paske nou pa kab peye yon ekip moun anpi kote nou livre a nou menm. Nou pou yon peyi kote ke lapè ap renye. Nou pou yon peyi kote ke moun ka viv an sekirite. Nou pou yon peyi kote ke chomaj lan ka diminye konsiderableman. E nou konnen pou ke tout bagay sa yo rive fèt, fòk genyen sekirite nan peyi an. Se leta ki pou pran responsablite l, men kòm nou gon leta ki inegzistan, jounen jodi a la se pèp la ki pou pran responsablite l anvè kawo sa peyi a ap rive ladann nan, paske si nou pa chwazi chita pale ansanm tout aktè nan peyi a la, se nan yon kawo peyi a ap rive la, bagay la pral grav. Èske otorite an plas yo ap kontinye bay atoufè ak zam yo legen sou tèritwa a? E poukisa poko ka gen bon jan dispozisyon ki pran pou demantle rezo gang k ap fè sa yo pi pito nan lari a, kote ata polisye pa epanye anba aksyon malfèktè yo? E kilès tou ki ta gen enterè nan tout dezòd sa yo? Sa ki sèten, antouka, pou anpil lòt moun, kesyon ensekirite a ki ta gen marenn ak parenn, pa inosan selon yo nan kontèks politik la. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi Jean Georges Blaise. E se konfime bandi anlve Marie Josette Malvoisin, pwofesè nan fakilte de medsin ak famasi, samdi an. Nan yon premye tan yo te pale de disparisyon avan fanmi an ta pral anonse pwofesè a kidnape swit a yon apèl ravisè yo ki fè konnen efektivman madam Malvoisin nan men yo. Li se tou responsab nan famasi Séjourné, manb Asosyasyon Famasyen Dayiti, Pierre Hugues Saint Jean ap dirije. Pierre Hugues ou avèk nou. Bonjour. Asosyasyon an dwe reyini an ijans maten an sou ka anlèvman sa ki konsène yonn nan manb li. Men avan sa, yon premye reyaksyon sou anlèvman madam Malvoisin ki se manb Asosyasyon Famasyen Dayiti. Bonjour Pierre Renel, bonjour Guerrier, bonjour Boxé, n ap di bonjou avèk PDG a Patrick Moussignac e nou salye tout oditè de tout fidèl oditè de jounal Premye Okazyon. Donk vrèman se yon opòtinite ke nou ba nou e pou nou kab pale de gwo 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 koze sa ki pase nan wikenn nan kote famasyèn Marie Joseph rive vrèman kidnape. Donk pwofesè sa se pandan ke l sòti nan fakilte a, li sot fè kou, donk sou wout li pandan ke l ap retounen malerezman e ke yo kidnape li. Donk asosyasyon nou kondane fèmeman donk monte eksponansyèl de ensekirite ki gen nan peyi a. Donk e tout moun, tout moun lavi tout moun an danje. Donk tout manb nan sosyete a kèlkeswa moun. Lavi w an danje. Donk sitiyasyon sa vrèman pandan wikenn nan li fè plizyè viktim. Donk nou genyen plizyè pwofesyonèl de sante ki viktim deja. E donk wikenn nan la machin ensekirite a frape ankò. Donk gen plizyè moun ki viktim. Donk nou deplore pwofondeman tout viktim, tout viktim. Men pami lèkèl nou gen famasyèn Marie Josette Malvoisin ki se manm APH e ki se pwofesè nan fakilte de medsin e de farmasi, e donk malerezman ki viktim. Nou menm nan o nivo de asosyasyon an, nou egzije liberasyon e famasyèn nan san kondisyon, paske se yon moun ki la k ap fòme jèn. Donk m prèske si ke ravisè yo, gen yon fanmi yo, pwòch yo, si se pa yo menm, ki jwenn swen deja nan men moun ke pwofesè a fòme. Èske ou vwaye? Donk mentnan, se kòmsi y ap mòde pwòp dwèt k ap ba yo sèvis. Donk, vrèman, m ap mande ti mesye yo pou yo, non, libere pwofesè a, pou l kontinye fè aktivite li, pou l kòmanse, pou l kontinye ede sosyete a. Men paralèlman, n ap entèpele otorite yo pou yo pran dispozisyon nesesè pou nou wè si n a rezoud pwoblèm sa, paske, vrèman, tout moun epanye, tout moun sanse bloke lakay yo. Se vrèman se ekstrèm ijans ki.